misye pa la, ebyen, pa gen pwoblèm. De kote w te di misye pa la? Non, misye pa t la, m te voye l lwen, m te voye l lwen. E kisa m fè? Kache la, antre, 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 kache la, kache la. Hey, fout, sa w vin fè la? Hey, frenk tou, sa w vin fè la tou menm? Gade yon kaka mesye! M kite w lakay la. Sa w vin chache la? E ou menm? Ou fout fè bouzen konsa? Mwen k bouzen an? E ou menm sa w ye, si m bouzen sa w ye ou menm? Ti sino sa w ye? Mwen k manje a menm pa w. Mwen fout pa w tou, mwen menm m fout pa w. Ou Pa pale fò moun, pa pale deyò. Cheri vòlè! Sa w di m la? Madan Toulile te vin kouche ak James. Men konsa tou, madan James ta pral voye James pou l te kouche a Toulile, men move chans pou yo bagay lan mal pase. Ann gade ansanm kòman sa pase. Jodi a madanm misye al travay, misye gentan konnen l pap vini kounya. Se lè sa l tou pwofite rele vwazin nan, li di cheri jodi a nou pral byen pase, paske madanm mwen pap vin la kounya. Se lè sa a, James ta pral byen pase avèk madanm moun yo, men l pa janm konnen kisa k ap vini aprè. Se lè sa l fèmen pòt li, li di a cheri jodi a se jou pa nou an. Men move chans pou James li potko menm kòmanse menm, se lè sa pòt lan frape. Sa w fè la? Pwoblèm. Madanm mwen. Kote madanm ou pa la, sa w te di? Ou te di madanm ou pa la, wi. Poze w baby, poze w. Kache kò w, kache kò w. Kote m kache? Kache kò w baby. Al sere nan douch la, al sere nan douch la. Se lè sa misye ap plede fè rapid pou l ranje kabann nan paske l pa vle pou madanm li konn sa. Paske l pa nan travay, se madanm nan k ap travay. Se madanm nan ki konn tout bagay nan kay lan. Se li k ap peye kay lan, fè tout bagay. Se lè sa misye sezi, misye ap parèt sou madanm nan. Men, misye pa konn ki pawòl li pral met devan, paske l konn sa l fè deja. Se lè sa, fi a parèt li gade misye, li di, kisa w t ap fè anndan an konsa? Lè sa, misye di, non cheri, se jwèt mwen t ap jwe, ou konnen m pa gen anyen m ap fè lakay la. Se ti jwèt mwen t ap jwe sou telefòn mwen. Epi madanm nan di misye sèlman oke, veye zo w nan kay lan tande, paske m pa konprann ou, mwen w jan sispèk. Se lè sa Rose t ap plede di, nan kisa m pran la Jezi? Bon si madanm misye parèt sou mwen nan douch lan la, kisa m ap fè Jezi? Poukisa w vin bonè konsa? M te kwè w t al travay. Ou di m w al travay. M santi m pa nòmal epi yo voye m vini. E poutèt sa m pa ret travay. An pasan, m ap ba w al achte yon bagay mwen nan makèt la. Kote bagay bagay pou m fè manje. Ah bon? Pa gen pwoblèm. Dakò. Wi ok, m ap tann ou. M ap swe nan yon douch, vin sere, konnen madanm li te la, madanm li pa t al lwen. Wè de kaka mesye. Mwen boule m l ap jwenn avè m. Jan makèt sa lwen menm men. M ap reziye m m ale men. E, pa dezespere non paske w konnen l pa pre. Se lè sa Sabrina t ap di poze w cheri ou pa konn sa k ap jere a. Epa m kite tifi anndan douch la. Bon si madanm nan te anndan douch la Jezi. Antouka. San pran tan, Sabrina ta pral pran telefòn li pou l rele Toulile, pou l di l cheri ou mèt vini wi, paske misye pa lakay la, m voye misye byen lwen, e m konnen misye pap vin kounye a kote m voye l lan. Se lè sa a, Rose te kontinye ap fè move san, paske l gen nenpòt dezèdtan fèmen yon kote li pa ka sòti. E l ap swe, chalè ap manje l lòt bò an, li pa ka fè anyen. E se lè sa a, fi a te kontinye ap pale, men Rose pa t ka fè bri paske l pa t vle fi an kenbe l anndan an. Se lè sa a, Toulile mari Rose ta pral parèt e Rose anndan an misye pa konn anyen. Se lè sa a, misye pral byen pase avèk madanm vwazen an. Misye ap antre, men misye pa konn anyen. Se lè sa a l chita, li di cheri ou anfòm? Èske w si ke mari w pa la? Paske m konnen misye pa janm sòti nan kay lan. Se pandan misye pral manyen. Te kote di misye pa la? Non, misye pa t la, m te voye l lwen, m te voye l lwen. E kisa? Kache la, antre, antre. Hey, fout, sa w vin fè la? Hey, frenk tou, sa w vin fè la tou menm? Gade yon kaka mesye! Se fout mwen sa w vin fè la ou menm? Sa w vin fè la, sa w vin fè anndan la? E ou menm sa w vin fè la tou ou menm? Sa w vin, w ap pale m sa w vin fè la wi. Sa w vin fè la? Bon, m kite w la, pa, gade, wè, pa pale. Pa pale menm. M kite w lakay la. Sa w vin chache la? E ou menm? Ou fout fè bouzen konsa. Bouzen an? E ou menm sa w ye? Si m bouzen sa w ye ou menm? Ti sino sa w ye? Mwen manje a menm pa w. Mwen fout pa w tou, mwen menm fout pa w. Pa pale fò moun, pa pale deyò la. Gade, pa di sa, m pa bouzen, m jènjan. An, ou pa bouzen? Mwen tèt mwen, m ap defann mwen menm, m ap defann tèt. E ou pou m mande pou ki ou m te kite lakay la? Ou menm sa, m te sòti, m te sòti, m t al achte. Ebyen m pa konnen. Paske m te kite w lakay la. Pa ka gason nan kay, Bondye k fè. Gason nan kay depi fò w gon bagay pou ka defann ou. Non, men vre, sa w di? Gade, cheri, ann antann nou. M pa nan afè fè briz la pase. Kote m te kite w? Ah, ki la m kite bagay sa cheri, w ap pale pou nou de kite m, ou ka touye m, ou ka fout mwen pwazon nan kay la. Kote m te kite w? Sa l ap di la, Jezi? Je w chèch, m ap fout w yon kalòt, je w chèch wi. Cheri, li pa lè pou nan fè blag. Je w chèch wi. Mwen gason m ye, m gen dwa. Moun ap tande, moun ap tande, fèmen bouch ou la, merd! Gad yon tenten mesye, m ta fout li kout bagay nan figi l la wi. Wap chache m fè gwo pwoblèm avèw kounya m pa sou zen. Je w chèch wi. Se fi ou ye cheri, an atann non. Si m gen sa m tire w la wi. Pela, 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 pela. Adje yon je moun chèch mesye. Ann chèche yon fason. Sa n fè pou n, sa n fè pou n ale. Cheri vòlè. Sòti m la. Byen pale nou menm yap di se vòlè. Mwen m pa vòlè mwen map bay verite m pa vòlè mwen menm. M pa di kanpe bri a. M pa vòlè. M pa vòlè mwen map pale map bay tout verite la mwen menm paske m pa yon vòlè. Bagay la fè misye mal kèt. Misye ta pral kouche madanm vwazen an. Lè misye sispèk ke se kouche vwazen an ta pral kouche pa l la tou. E misye michan, misye mande anraje. E se lè sa a Rose devwale tout bagay. Rose di se avèk misye mwen te ye nan kay lan. E Toulile di se avèk manzè mwen te ye nan kay lan tou. Ranse. Wè. Pa respekte kay moun. Wè m pa ba w manti. E pa la pou nou fè diskisyon nou an. E pa la pou nou fè diskisyon nou an. Timoun, se jis yon konsèy ke m te pote pou nou. Tanpri fè pridan a mari zanmi w, a madanm zanmi w, paske sa fè w mal tou si w konnen li itilize pa w lan. Sa fè w mal. Tanpri, abòne avèk paj nou an, n ap toujou fè efò pou n pot pi bèl videyo pou nou. Mèsi.